Premye privilèj, avan ke nou demare, pou nou prezante w, e petèt pou moun ki pa konnen, e se zanmi w, Jeannot Richard, sèvitè de Jésus-Christ, e lòt moun k ap ansanm pandan tan nou ap genyen yo, k ap entèveni e ensi k ap reponn kesyon. Nou gen sèvant nou e nou pase li pou l salye w ensi pou l prezante w dabò. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Donk, mwen kontan pou m la ansanm avèk nou ankò aprèmidi an. Non pa m se Furg Narcisse Jean Saint-Julienne. Mwen pèsevere nan misyon Fanmiy Tabènak Horeb d'Haïti de Métivier's. Se yon plezi pou mwen la ansanm avèk nou e mèsi pastè pou envitasyon an. Mèsi paske w reponn avèk envitasyon an. Bonswa legliz. Bondye beni nou. Aprè midi ankò se yon privilèj pou ke nou kapab la ansanm avèk nou e nan moman ki vrèman favorab espesyal. Pou ke nou kapab dekòtike tèm sa ki trèlman laj, ki gon pakèt pakou ladan. Deja nou konnen nou, moun ki poko konnen nou, se Carleric Villefort, se sèvitè nou. Nou fè pati lidè ki responsab Assemblée des élus. Bondye beni nou. Mèsi, nou ap ouvri Bib nou, n ap ouvri Bib nou ansanm e ranje mikwo yo pou nou gen yon mikwo anba, nou bezwen yon moun ki pou fè lèkti yo ansanm avèk nou. Ok, e ouvri Bib nou. N ap gen yon moun ki pou li pou nou nan 1 Pyè 5, vèsè 8, 9, Jan 3, vèsè 6, Jan 3, vèsè 6, epi n ap genyen ankò e tèks santral lan se 2 Korentyen 10, vèsè 4 a 6. Èske m gentan gen yon moun k ap fè lèkti sa pou mwen nan 1 Pyè? 1 Pyè 5, vèsè 8, 9. 1 Pyè 5, vèsè 8 a 9. Soyez sobres, veillez. Votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Résistez-lui avec une foi ferme, sachant que les mêmes souffrances sont imposées à vos frères dans le monde. Mèsi. 6. Èske nou gen moun pou li? Ah, tout moun konnen. Ale non. Lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Jan 3, vèsè 6. Jean 3, verset 6. Ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Trè byen, mèsi. N ap pran dènye grenn vèsè a. Ce qui est né de la chair est chair, ce qui est né de l'esprit est esprit. Byenke nou p ap genyen anpil tan pou nou fè ekspoze yo, paske pwogram nan li anpil, men n ap soulinye, n ap soulinye espri, soulinye chè, e ke nou jwenn nan tèks ke nou sot li yo, n ap soulinye sa yo. Dans la trichotomie, yo etidye twa pati nan lòm. Twa pati nan lòm, am, kò e espri. Nan Jenèz, nan Jenèz an premye nan Bib nou an, e nan Bib nou genyen an, nan vèsyon nou yo, yo di nou, l'Esprit de Dieu submergeait au-dessus de la surface de l'eau. L'Esprit de Dieu submergeait au-dessus de la surface de l'eau. Se la yo pran mo espri. Alò, yo pale de Esprit de Dieu. Lòm an swa, pou lòm te pran nesans, lòm te oblije pran nesans aprè la kreyasyon. Rezon se paske fòk Lespri de Dye te egziste. An dezyèm lye, lentèlijans te dwe la. An twazyèm lye, fòk tè lan te la, sa nou rele la matyè. Paske lòm kreye apati de la matyè, selon sa yo ba nou nan Bib lan, selon sa yo di nou nan Bib lan, apati de la matyè. Epi matyè lan, li pral transfòme, li pral transfòme an espri e li pral genyen sa ki ladan l, sa yo rele lam nan, ki konsidere kòm lentèlijans, ki konsidere kòm lentèlijans. C'est pourquoi, mes frères et sœurs, n ap eseye pran kèlke pawòl, kèlke definisyon ki gen rapò avèk lespri. E nan entèpretasyon yo, yo pa menm gade lamatyè, men yo bay enpòtans avèk lespri a. Yo bay enpòtans avèk lespri dabò. Ensi pou nou les chrétiens, pou nou les chrétiens, kòman kretyen yo, yo wè espri? Pou kretyen yo, yo wè lespri a, pou krisyanis yo, yo wè lespri a yon lòt fason. Alò, selon lapot Pòl, selon lapot Pòl, lapot Pòl li di, tout lam, tout èt antye, tout lèt espri, lam e le kò swa gade san repwòch, tout lèt, lam, le kò e lespri. Li di ke sa yo dwe gade san repwòch. Pou ki rezon? Se paske pi devan nou pral eseye wè responsabilite de lespri, responsabilite du kò e responsabilite de lam ki fòme lòm espesyalman, ki reprezante lòm dan son ansanm, e poutan twa sa yo, yo chak yo genyen responsabilite pa yo nan sa ki gen rapò avèk lespri. Alò, genyen kèk filozòf ankò e ki defini lespri yon lòt fason ki pa twò diferan avèk Labib. Pa egzanp, yo di ke l'âme est une substance pensante, pasif, ki gen rapò avèk lespri. Alò, selon Descartes, yon filozòf ki defini lespri fason sa a, alò ki diferan de kò, ki diferan de kò lòm. Gen anpil gran filozòf a lenteryè de lòm, yo defini a lenteryè de lòm gen yon lòt bagay ki egziste, yo prezante lespri a kòm yon èt envizib, sa ke yo pa kapab wè, sa ke yo menm yo pa wè avèk zye yo. Anpil fwa, menm nan tèks lan, nan Labib, li di ke lòm gade sa ki frape nan zye yo, men Dye gade sa ki nan fon kè, paske sa ki frape nan zye lòm se sa yo wè a. Sa yo wè a ki frape nan zye yo, pa egzanp, le corps ke moun wè l egzakteman, ki fòme apati de la matyè, se li menm lòm wè espesyalman. Lespri menm nou jwenn nan, chak moun konprann le mo espri d'une façon différente. Byen ke nou genyen predikatè nou yo ki ba nou anpil sou sa ki gen rapò avèk lespri an, e yo ba nou anpil ankò sou sa ki gen rapò avèk batay espirityèl, sou sa ki gen rapò avèk fòterès, e n ap soulinye fòterès ladan l tou. E pandan ke nou pale de 4 mo la, nou pral eseye fè yon ti kras rale tou piti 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 sou yo. Alò, pa definisyon, anpil moun di espri a e se yon èt, alò, yon èt ki prezante kòm souf, ki prezante e kòm van. Alò, pou anpil moun ki di ke lespri c'est un être polysémique qui représente, selon croyance, la totalité des phénomènes et des facultés mentales liées à la perception, l'affectivité, l'intuition, la pensée, le jugement, la morale. Selon sa yo bay pou espri a, e kòmsi yo anpile 5 mo ladan l, anndan espri a, yo pale de l'intuition, yo pale de la pensée, yo pale de jugement, yo pale de la moralité nan sa ki gen rapò avèk lespri a. E byen ke chak antite yo defini lespri yon fason diferan, petèt nou p ap gentan pran tout, men kanmenm nou kapab pran yon pati nan definisyon boudism yo, yo bay ki gen rapò avèk lespri a pou yo menm. E pa bliye, boudis yo se youn nan relijyon ansyen e ankò ki ateri patou dan lemond. Yo menm yo konprann lespri a yon fason diferan, yo di ke se yon èt ki la, ki egziste pa rapò de lam. Yo di li egziste pa rapò de lam. Selon di nenpòt bagay e yo kapab fè klasman selon yo menm, yo kapab entèprete lòm pa rapò de sa yo wè e ki frape nan lespri yo, men pou otan, gen anpil lòt moun ki di sa nou wè nan lespri nou, sa nou wè ki frape nan zye nou an, li pa anyen ditou, ditou, ditou de sa ki egziste pa rapò avèk lòm, sa ki nan lòm, e menm jan avèk lemonn dans son ensemble. Sa nou wè ki egziste e ki nou wè avèk zye nou, nou ta kapab di ki anpile lemonn espesyalman, nou kapab kategorize yo pa rapò de sa ke nou wè, nou kapab di selon Bib lan, yo di nou tè, yo, nou wè tè, nou wè solèy, nou wè pyebwa, nou ansanm nou wè lanati, nou kapab di n ap viv sou yon planèt pa rapò de sa ke nou ap viv nan zye nou. Nou entèprete l. Pandan nou entèprete l, gen yon bagay, menm dan lanati menm, nan lanati gen yon bagay ke nou menm nou pa wè. Pou nou rantre nan tèks, nan tèks nan Bib la, gen yon bagay ke nou menm nou pa wè ki gen rapò avèk lanati, se sa ki gen rapò avèk espri. Dans la Bible, li pale de l'Esprit de Dieu. Pandan dans la Bible li pale de l'Esprit de Dieu, men konsa tou, il y a l'esprit de l'homme, il y a l'esprit méchant. Alors, ce que l'apôtre Paul dit, les esprits méchants qui sont dans les lieux célestes. Mond lan menm, lè lan menm li polye avèk des esprits, sa ke nou menm nou pa wè avèk zye nou. gen yon granmèt ki te sòti ann Afrik, ki te rantre ann Ayiti. Li di lè l rantre ann Ayiti, li sezi pou l wè. Li sezi pou l wè kòman Ayiti menm anjandre. Se kòman Ayiti anjandre, se paske li di gen anpil espri, anpil demon, sa nou rele dyab la, anpil dyab nan peyi yo, yo mare yo paske yo pwisan, e pou otan ann Ayiti y ap flannen. Pou l wè l, pou l wè l espesyalman, li sipoze, li pa ka wè l avèk lòm natirèl, gen yon transfòmasyon ki fèt e ki gen rapò avèk sirnatirèl pou w kapab wè les choses surnaturelles. C'est ce que la Bible li di, ce qui est né d'esprit est esprit. Pou m kapab wè bagay spirityèl, il faut que m genyen yon transfòmasyon. Pou m kapab wè bagay spirityèl, il faut que m genyen yon transfòmasyon spirityèl ki fèt nan lavi m. Si m pa transfòme spirityèlman, mwen pa kapab wè anyen dans la spiritualité. Sa nou wè k ap pase nan zye nou, sa nou wè devan nou, anpil fwa, nou pale de dyab, nou pale de Satan. Konbyen moun ki wè dyab? Pèsòn moun pa wè dyab. Petèt ou ka wè yon moun degize, ou di moun nan li son dyab. Ou ka wè pafwa, alò nan tan m konn ap leve, kounye a bagay yo ti jan modènize, nan tan m konn ap leve, depi yo wè yon moun avèk yon ti alfò, epi li gon mouchwa wouj nan pòch li, yo tou konsidere moun sa kòm yon dyab oubyen moun nan mete yon rad wouj sou li, depi yo mete li, yo di, yo ba l plis, entèprete l, yo entèprete l plizyè fason, e pou le moman, nan syèk n ap viv lan, kèlkeswa jan sa ye, ou wè moun nan li mete nenpòt rad sou li san okenn pwoblèm. Donk, pandan mond lan li ap vire, mond lan l ap evolye, gon seri de bagay nou te genyen kòm mit ki pa mit pou nou ankò. Sa yo konn konsidere kòm dyab. Mentnan, lapot Pòl, li pale de yon lòt dimansyon. Yon lòt dimansyon, yon lòt mond, yon lòt lòm pa rapò de lòm, de lòm, de l'homme à la matière. Il faut que nou fè diferans ant l'homme à la matière et l'homme spirituel. Se sa lapot Pòl li vle fè la diferans. Il faut ke gen yon transfòmasyon ki fèt. Menm jan mond lan li transfòme, moun k ap sèvi nan mond lan, lapot Pòl li di, les princes de ce monde des ténèbres, tout sa ki gen rapò avèk moun ki nan orijin sa yo, moun sa yo, yo anjandre, anpil fwa yo di, moun sa yo, yo genyen 4 je, yo genyen 6 je. An reyalite, si yo genyen 4 je, yo genyen 6 je, kidonk, si nou menm espesyalman, kòm nou ap pale pou les chrétiens, n ap pale pou nou ki kretyen, si nou menm espesyalman, nou di nou ap goumen avèk mond lan, nou ap goumen avèk mond lan, n ap goumen avèk espri. Èske lachè ka goumen avèk lespri? Lwen de la. Lachè pa kapab goumen avèk lespri. Pou m goumen, fòk mwen kapab wè a kiyès m ap goumen an. Gen yon bagay ki rele estrateji, stratégie de combat. Stratégie de combat, si mwen di m ap rantre nan lagè, m ap rantre nan batay, premye bagay, fòk mwen konnen ak ki moun mwen pral goumen. Pou m konnen ak ki moun mwen pral goumen, obligatwaman, fòk mwen fè yon etid. Fò m fè yon etid apwofondi pou m rekonèt lènmi an, pou m idantifye lènmi an. Lè m fin idantifye lènmi an, mentnan fòk mwen fè yon sondaj pou m ka wè pwa lènmi an, pou m ka wè espesyalman ki nivo l, ki kalite zam li genyen. Lè m fin wè ki kalite zam li genyen, apati de la, m kapab prepare pou m rantre nan goumen avèk li. Anpil fwa nou di n ap goumen avèk demon. Anpil fwa nou di n ap goumen avèk dyab, an reyalite, avèk tèt nou, avèk lonbraj nou n ap goumen, nou p ap goumen avèk dyab vre. Lapè Bondye avè w legliz. E m pral di yon mo ki trè fò la. Anpil moun konprann y ap goumen avèk dyab, si dyab pa manje w, e paske l pa vle manje w sa fè l pa manje w. E pa paske w ap goumen vre. Anpil moun legliz yo k ap priye, yo k ap chante, yo k ap danse, yo k ap panse nan lespri yo, yo gen dyab anfas yo, y ap goumen avèk dyab, e poutan, an reyalite, yo pa menm ap goumen, yo pa gen moun dèyè yo k ap goumen avèk yo vre. Si yo te gen moun ki t ap goumen avèk yo, yo te kapab tonbe. An reyalite, gen yon dezyèm klas moun, gen yon klas moun ki gen dwa la, menm lè ke li faya, menm lè l pa kanpe sou anyen, men l gon ti kras gras ki manifeste pou li, paske alavni, sa ke nou menm nou pa wè a, alavni Dye wè nan li yon bon sèvitè.